Bonjou, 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 jodi a la, nou la, Masanbi, se sèl chanèl ki la, ki ap montre w kòman aktivite yo ye o nivo Ozantiy. So, Ndachis, kòman nou ye? So, oh, men gon voice la, so. Okay, you can call me after 6 because I'm currently at work and I'm finishing at 6 o'clock. But I understand you're coming, you want to come here in July or August, between July and August. Yeah? Yes, darling. So later, 6 o'clock, me call you. So, se konsa enfòmasyon yo ye, nou pral gen pakèt enfòmasyon pou moun ki pral bezwen. Moun k ap pran asistans yo. So, asistans yo full time, so, asistans la, lè yo ba w asistans, yo ba w asistans de Ayiti a jiskaske w rive kote w bezwen rive a, e jiskaske w bezwen, si w bezwen kay, lwe, travay. Okay, so are you not interested in the three bedroom that I had on video that you commented under? Because that is for rental at the moment. I don't know about any houses for sale because I'm not in that section. Yeah, not problem. So, me call you later for me tell you everything. Wè, wè kòman nou ye, so. Depi gen update k ap fèt, m ap di nou. Update k ap fèt yo la, so gen ti update tou piti k ap fèt nan Providencia, Bahamas. So, yes, so, n ap kontinye, so se konsa, so, te gen apèl k ap moute, so se konsa bagay yo ye. Mwen di nou tou, so, update k ap fèt yo, update yo pa fèt anpil, pa tèlman gen anpil gwo update k ap fèt. So, o nivo Sentetach, gen anpil update ki fèt Sentetach, pou moun ki vle ale Sentetach yo. So, gen update ki fèt, ou ka fè aplikasyon pou Sentetach yo, e si w ap fè aplikasyon pou Sentetach la, ou ka fè li pou voye l nan adrès m te bay Washington DC a, ki se Washington DC, Etazini an, nan santral Dutch Visa yo. Pa bliye avèk viza Sentetach la, depi yo fin ka ba ou l, ou ka al Kiraso avè l, ou ka al Sen Maten avè l nan Dutch Place, pa bliye, se Dutch Place ou ka ale Sen Maten avè l. Pou moun ki ranpli pou Anguilla yo, pa bliye jodi a se holiday li ye tou. Jodi a se holiday li ye, so, pou peyi entènasyonal yo, nou menm nou konn premye janvye, nou menm nou konn premye me, yo menm yo konn se 2 me yo konnen. Ou konprann, se holiday li ye. So, se konsa nou menm, so gen travay, moun Anguilla yo, y ap travay rèd, moun y ap travay rèd, men pa bliye, konsil yo surcharge. Moun yo bay anpil dosye, moun yo bay anpil dosye, e Antigua and Barbuda la, anpil viza tonbe. Anpil, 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 anpil viza tonbe pou Antigua and Barbuda, so, met cho lè w ap ranpli viza yo, pou tout bagay yo kòrèk. Pou tradi tout dokiman w yo, depi tout dokiman w tradi, ou gen rezèvasyon dotèl konfime, ou gen tout bagay ou nèt, ou gen itinerè w, baton, y ap ba w viza a, se yon viza 6 mwa, y ap ba ou pou vin fè yon toune oubyen yon viza 3 mwa, ou ka renouvle l. So, se yon viza elektwonik li ye, soti peyi sa yo bezwen. Tankou Bahamas la, Bahamas ap bay anpil viza tou, anpil viza Bahamas ap tonbe, menm lè nèg yo kòmanse fè viza yo moute anpil. Anvan yo kòmanse bloke yo la, si yon moun ou vle pran chans, ou ka pran chans nan Bahamas. E viza dominiken yo tou, dominiken yo mande anraje, paske pou ta ayisyen parèy nou ap fè ayisyen pase avèk sa yo rele viza dominiken an, dominiken yo, yo met tèt yo plas sou plas la ke yo di bon, yo vle aranje bagay sa yo pou sa pa rive la, yo pral striktire bagay yo yon lòt jan, yo p ap bay moun paspò, afè yon moun ka pot 50 paspò, 200 paspò, 300 paspò ba yo pou yo met viza a, non yo pa dakò. Ou menm ou bezwen viza, w ap vin an pèsòn, a bout foto, ou ranpli bagay sou sit la nòmalman, ou fin ranpli fòmilè sou sit la, epi w al fè demann viza dominiken an ke yo ka peye, yon timoun ka peye l 117 dola e yon granmoun ka peye l 225 oubyen 250 dola ameriken. So, se anpil pa k ap fèt. So, pou moun k ap mande pou Sen Vensan yo, Sen Vensan toujou kanpe tay a 80 dola. E viza tranzit la, m te di nou pou Barbados la, e se 50 dola li. Viza tranzit la se 50 dola, ou ka ranpli l, fòmilè a nòmalman, pou yo ba w viza tranzit la. Otorizasyon travel ki te konn fèt pou Trinidad Tobago yo, ou pa bezwen fè l si w ap fè eskal Trinidad Tobago ankò. Yo retire sa. Otorizasyon travel pou Tortola. Ou te konn fè otorizasyon travel avan ou te vin Tortola, ou pa bezwen pèdi tan fè bagay sa yo ankò. N ap tann Sen Maten retire otorizasyon travel la, Dutch Place la. N ap tann Sen Maten retire, n ap tann plizyè lòt kote retire, e gen kote kòmanse retire kat vaksen, afè pou di kat vaksen, La Grenad retire ni kat vaksen, ni otorizasyon travel, ni prep prep. prep, ni prap prap, ni Sen Vensan and Sent Lucy, Saint Vincent and Grenadines, ni Sent Lusi, but Sent Lusi w ap toujou bezwen yon tès covid la, but gen peyi la menm tès covid la ou pa bezwen, se just pote boure. So, enfòmasyon toujou, nou toujou genyen la, se enfòmasyon pou ayeryèn yo, gen anpil ayeryèn ki toujou ap fè, gen anpil ayeryèn tankou Liat ki resiyen kontra avèk kèk lòt moun. E tou, gen anpil aplikasyon tou ki open, update aplikasyon WhatsApp la ki open, ki gen yon pakèt bagay li mete sou yo o nivo, si ou pral, tankou gen moun ki pral bezwen nan pase nan fen 2022 a la, si yon moun bezwen peye yon rezèvasyon dotèl sou yon kont, ou ka, kòman yon jan ou pral rechaje ou pral rechaje WhatsApp, ou pral gen yon kont IDM pou rechaje l epi ou ka peye sou li, fè payroll nòmalman. So, gen plizyè lòt bagay ki vini o nivo Karayib la. O nivo Karayib la, gen yon pakèt bagay ou ka peye otèl yo, rezèvasyon dotèl yo. Rezèvasyon dotèl yo vrèman chè. Rezèvasyon dotèl yo kòmanse moute chè. So, se rete la. Sen Toma li menm, Sen Toma se pran JetBlue, pran plizyè prim pou ane a pou vakans, paske ou konnen vakans ki te pase yo la, Sizàn yo, sa yo di yon kantite kwazè yo. So, Sen Toma li menm li pran yon pakèt prim la nan sa ki pase yo la. Ok, si w ap fè Caribbean toujou, nan Caribbean nan gen yon pakèt aktivite nan Caribbean nan. So, ki la, en Liat, Liat retounen pou pran Sent Lusi, Liat pran fè plizyè open li ouvè la. Men mezanmi, si konpayi ayeryèn yo ap ouvè pòt yo konsa nan tout lòt peyi yo, m pa konn poukisa Ayiti tikè a chè konsa. Lè w di Ayiti, depi w di Ayiti nan tikè, ay, bagay la rèd. Gade la Providencia la avè w la, moun yo ap peye yon tikè konbyen kòb, bagay la egzajere. Yeah. But, gen konpayi ayeryèn la k vle vin Ayiti tou, ki vle retounen Ayiti, ki vle rekòmanse vòl yo nòmal Ayiti. So, Barbados, bagay yo toujou ret menm jan an, menm jan aplikasyon an rete, ou ka toujou fè aplikasyon yo on type pou genyen bagay yo se chans yo ye, aplike pou genyen. Se pa yon kesyon rete tann. E moun k ap aplike yo, sonje, moun ki gen asistans yo, si nou di w tout sa nou di w mete prè yo, mete yo prè paske ou p ap gen pwoblèm viza depi dokiman w yo, ou legalize dokiman yo depi dokiman yo kòrèk. So, se sa yo nou pote pou ou. Se sa k rele Masanbi, nou menm nou toujou la pou nou moutre w kòman ou kapab vin Ozantiy, kòman ou ka vin fè biznis, kòman ou ka vin envesti nan peyi yo Ozantiy, kote ou kapab vini, vin travay, ou ka vin fè biznis, ou ka vin etidye. E Anguilla, moun ka ap ranpli viza pou yon mwa Anguilla yo, mezanmi, tèt chaje, Tèt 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 chaje paske Anguilla pa vle renouvle lèw gen yon viza on mwa. Lèw gen yon viza on mwa se nan tèt chaje ou met tèt ou, so lèw rive nan Anguilla nan Caribbean nan la se nan tèt chaje ou met tèt ou. Saint Kitts and Nevis, kisa ki gen? Gen anpil pwojè pou Saint Kitts and Nevis, Saint Kitts Nevis pral gen 3 chèn otèl ladann la, on nèg ki konn fè mason, ou konn fè, ou travay nan konstripsyon, wap ka fè kòb ou si w anvi Saint Kitts and Nevis paske gen yon pakèt pwojè Dubai, kèk konpayi Dubai, Gen yon pakèt gwo apatman la ki pral fèt Saint Kitts and Nevis e ki gentan siyen tout bagay nèt, ki se Calypso, ki se yon pwojè ki rele Calypso, se pwojè Calypso a ki pral mete yon kantite chèn otèl, chèn apatman yo, 3 chèn otèl nan zile kote yo rele Saint Kitts avèk Nevis la. Pa bliye lè yo di w Saint Kitts, Saint Kitts twa kole avèk Nevis. Se sa k fè yo di w Saint Kitts and Nevis, se sa k fè yo toujou di w Antigua and Barbuda. Mwen menm mwen la pou m fòme nou, pou m moutre nou, pou m di nou kòman bagay yo ye. So, ou sou Masanbi, se sèl chanèl ki la pou ki ba w enfòmasyon yo, pou ki vann ou dokiman yo. Si ou te sou chanèl sa a, ou potko abòne, abòne. E si ou ko te gentan abòne, pataje chanèl la pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo.